Moun nan peyi a, valè yo, kote lasyans. Voilà, mesdames et messieurs, nous de retour pour la continuité de l'émission. Te gen yon coupure, yo te koupe live la. Nou retounen pou nou kapab kontinye e fè aletwa avèk emisyon an. Jodi a ke nou di n ap pale de konstitisyon Dayiti a, n ap manyen de kèlke pwen ase enpòtan nan konstitisyon peyi nou. Ase enpòtan nan konstitisyon peyi nou, nou konnen enpòtans konstitisyon sa ban nou, men nou pa mete an konsiderasyon. Pandan nou pa mete an konsiderasyon, n ap manyen, n ap pran de atik nan konstitisyon an pou nou kapab fè yon ti paletwa avè, kisa ou dwe fè, ki potansyalite ou dwe genyen. Nou pral manyen atik 38 nan konstitisyon, kisa l di? La liberté de conscience et de croyance. La liberté de conscience et de croyance. Nan konstitisyon an, yo ba w libète pou w kapab konsyan avèk kwayans ou. Tip de kwayans ou kapab genyen an, yo ba w li. Konstitisyon an klè, asepte ak kwayans moun nan. La liberté de conscience et de croyance inviolable. Libète kwayans yon moun, li pa vyole lalwa. Ke moun nan te vodouyizan, ke li se yon ate, ke li se yon krisyanis, ke li se yon katolisis, ke li se yon boudis, ke li se yon mizilman, konstitisyon an li menm, li pa di w ou vyole lalwa. Nan atik 38 nan konstitisyon an, anpil moun ap voye moute, lè yon moun di gen tèl fwa kretyèn, li se swa li rantre nan vodouyizan, e swa li te pwotestan li tounen nan vodou, oubyen li te nan vodou li tonbe nan vodouyizan, moun yo ap kritike. E y ap di sou ti tè papa Desalin nan, tout moun ta sipoze vodou. Tandiske, konstitisyon an pa rekonèt ke lè yon moun di ke ou gen tèl fwa, ke y ap di w ke ou mal, ou mal, fwa w la mal. Donk, nan atik 38 nan konstitisyon, kisa l di? Tout citoyen a le droit de manifester librement ses convictions religieuses ou philosophiques. Wè? Yo pa di w. Anpi yo di liberté de la croyance, la liberté de conscience et de croyance est inviolable. Ke moun nan kenpòt sa l te ka vin di li ye, li pa vyole lalwa. Nan atik 38 la, m wè sa. Mwen menm si yon moun ap vin pale de mwen, m ap, si m gen aki de dwa, m ap prale konstitisyon, m ap di w al li tèl atik. Si w gen aki de dwa, ou ka di moun nan al li tèl atik, ke jodi a, si w tande emisyon Ayiti de demen sa, otomatik ou wè yon moun ap fè yon bagay jan de deriv sa, w a di al li tèl atik. Mete kas la pito. Di moun nan al li tèl atik. Paske lè moun nan li tèl atik sa a, se pa ou ki di l. Se la konstitisyon, la manman lwa di peyi ki di l. Manman lwa di peyi a di sa. Anpi mwen menm, m pa ka aplike l. Poukisa m pa ka aplike l la? Moun nan se gen tèl nasyonalite, moun nan gen tèl nasyonalite, li se ayisyen, paske li se ayisyen an, li te nan pwotestan, li di li tounen nan vodou, oubyen li te nan vodou, li tonbe nan pwotestan, oubyen li pa gen kenn fwa kretyèn, nou di moun nan l ap mal pèsevere. Non! Konstitisyon pèmèt moun nan kapab filozofe e pèmèt tou pou l kapab gen kenenpòt fwa ki egziste. Men jodi a, privilèj nou dwe genyen, nou dwe pa kite moun voye nou nan, pa kite moun ap fè nou tèt nou cho nan tantasyon. Se sa. Men ankò, nan atik 37 la, ki sa l di? Nan atik 38 la, men ki anpi, yo di nou ka egzèse tout dwa de sekirite sosyal nou. Tout dwa sekirite sosyal nou, ki sa yo di ye? Leta rekonèt le dwa de sekirite pou tou lè sitwayen. Èske Leta ban nou sekirite nan peyi nou? Èske Leta, si ou louvri yon bagay nan peyi a, Leta garanti w sekirite w? Anpi pò malere, ti pò malere a ki fè yon bagay Ozetazini, kounye a nou di se Ayiti pou l te vin fè l. Tandiske Leta li menm li pa garanti w sekirite. Si l pa garanti w sekirite, li pa ka vin fè yon bagay nan peyi pou l kapab, pou yo kapab detwi l. Se sa pou nou dwe kenbe nan tèt nou. Notamman, lè travayè, lè retrete, travayè yo, e si Leta ba yo dwa sekirite? Lè retrete, konbyen moun nou konnen ki retrete nan Leta ou wè yo trete yo byen? Konbyen moun ou wè ki ap manifeste libreman? Konbyen moun ou wè ki gen yon pèsòn daj, yo gen yon aj ki trè elve? Pandan gen aj ki trè elve, ki envizib. Des personnes en difficulté, pou le moman, moun yo trèman an difikilte. Valè moun ki pase nan Leta, ki pa t gentan nan leta sa 80, de 80 a, a kontinye la, k ap mal viv. Ki la toujou k ap mal viv. Nou pa wè atis nou yo, pifò atis nou yo mouri mal. Paske yo pa te gen yon dwa. Konprann? Dwa sekirite sosyal la pa te rive sou yo. Konprann? Si n ap pran, si nou ap prale pi lwen, n ap prale patisipasyon lavi politik yon moun. Patisipasyon lavi politik ta dwe yon patisipasyon nòmal. Tous les citoyens haïtiens ont le droit de participer librement la vie politique de leur. Te di sa nan atik 40 la. Ki sa l te ye? Les partis politiques, les partis politiques dwe yon jwe yon wòl majè e respekte la constitution du pays. Pati politik yo pa respekte konstitisyon an. Menm lè palmantè, lè palmantè, palmantè ki sa yo fè? Yo prezante, yo la pou yo prezante e pwopozisyon de lwa. Ki sa yo fè? Yo pa janm fè sa. Konprann? Palmantè yo menm, yo toujou gen yon moun y ap pwojte. Mesye dam, la sosyete, ka nou grav. Ka nou grav. Ka nou grav. Konprann? Dwa la pwopriyete, tout moun gen dwa pou la dwa la pwopriyete. Garanti la pwopriyete de moun sa. Si moun nan gon byen, leta dwe garanti l ke pa vyole pwopriyete moun sa. Nou pa byen avèk moun nan, nan gade nou mete dife ladan. A nou pa gen dwa, nou byen mèb moun nan, li gen, li se yon byen mèb prive li ye. Konprann? Politik moun nan ap egzèse a, li dwe konsakre a la idantite moun nan endetèmine. Leta sèlman gen pou l peye taks pou l kapab egzèse pouvwa. Pandan moun nan se pwopriyete prive, kisa w konnen moun nan? Leta pa garanti okenn pwoteksyon. Leta pa pran garanti okenn privilèj. Leta pa garanti okenn byen, byen patrimwàn leta yo, tankou sa ou wè UNICEF rekonèt yo, Sitadèl Laferyè, 365 pòt, Bèl Mize, Bwa Kayiman, yo pa fè anyen avè l. Èske byen mèb sa yo a, kisa leta fè avè yo? Èske nou konsyan sa m ap pale la a? Èske nou konprann sa m ap pale la a? Èske nou konprann? Tout antant sa a n ap chèche la, se pwopriyete de leta pou nou ta vle pou nou pa pini kontre yo wi. Paske pwopriyete leta, nou menm li anndan nou tou wi. Ouch! Ka a grav. Ka a grav. Lajenès, nou dwe reveye nou, nou dwe debou. Paske si nou debou, se opòtinite sa n ap genyen. Ok? Pa gen pwoblèm. Paske nou te la, nou te di n ap pran kout pase nan branch entènasyonal la, paske emisyon prèske klotire la. Nan kèlke minit l ap klotire. E fòk nou pase nan branch entènasyonal la. Ok. Èske nou ti tan toujou? Pandan ti tan rete nou an, n ap pran yon ti poz piblisitè pou nou pran yon ti dlo. Apre sa, n ap retounen pou nou ka fè yon ti pale de, fè yon ti pa, fin pale, konkli ansanm avèk bilten bagay yo. vwala, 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 ke mwen konnen pawòl sa m ap pale a, se yon pawòl ki te ka fè revolisyon ale pi lwen. Men nou pa konsidere yo. Lè m konsidere, lajenès se pi gran revòltan ki te ka gen. Lè m konsidere, lajenès se pi gran imilite ki te ka gen paske nou lib. Paske nou gen tout san nou sou nou. Gen de bagay nou wè k ap pase, nou ta di non, nou pa dakò yo. Fòk nèg yo kòmanse konprann ke lajenès gen potansyalite anndan sosyete a. A chak fwa mwen jwenn chans avèk ti bout mikwo sa mwen gen emisyon sa a. M ap toujou pale ak tout moun ki pase nan leta yo, tout koupab. Pa gen youn nan ki pa koupab. Depi 1804 arive la kote nou ye la, nèg yo pa janm aplike metòd sa yo pou lajenès vrèman. Sa yo fè, y ap fè bè a yo. Èske lè Desalin t ap aboli esklavaj, fòmèlman l entèdi de tout fòm, an tout fòm. Pa gen kote moun te ka y ap avè limanite lè Desalin t ap fèmen lesklavaj. Li te pran esklavaj la nan yon sans ke tout kote gen moun ki gen tè, gen moun k ap viv sou li, esklavaj fèmen nan tout fòm. Se pou sa m toujou di nou, nou se manman libète. Men manman libète nou an, nou pa fè anyen avè l. Paske jiska mentnan, moun k ap viv nan peyi nou pa gen dwa lavi. Menm lè w nan peyi etranje, ou pa menm gen, ou pa gen dwa a anviwònman de sen yo. Paske, lè w pa gen dwa a anviwònman, paske ou ka yon kote ou pa ka fè entegrasyon, èske w gen dwa a anviwònman? Paske ou ta dwe pran fanm anviwònman an. Lè w rive, pwoteksyon w ap chèche a, w ap chèche, ou ta ap chèche, ou chak ou jwenn yon ti pwoteksyon sekiritè, men sou pwoteksyon anviwònman nan e dwa pou tous, ou pa jwenn li. Epi jodi a, nou dwe fè w konnen lavi ke chak grenn moun genyen atravè limanite, nou se yon pilye ki te chanje òd mondyal. Òd mondyal la, nan atik 20 nan konstitisyon an, Desalin te di sa. Atik 20 nan konstitisyon an, fòmèlman li entèdi an tout fòm. Li entèdi sa k rele lèsklavaj. Si li entèdi lèsklavaj, tandiske nou gen chèn esklavaj la ki te nan pye nou, li vin nan tèt nou pou le moman. Paske tout Ayisyen gen chèn esklavaj la nan tèt li. Kit kenenpòt fòm li te ka ye, tout Ayisyen gen chèn esklavaj nan tèt li. Ou te mèt milyonè, paske chèn esklavaj la toujou nan tèt tout Ayisyen. Paske, lè w gade kòman lajenès ye nan moman an la, sa y ap vann, se menm, se le pwodui di milye nou ye. Paske yo tounen ban nou menm bagay la pou nou egzèse l. Gade sa yo vin avè nou. Yo vin avèk rabòday. Paske, nou deja gen pi bèl mizik nou yo rele konpa dirèk. Menm konpa dirèk nou an, yo ap enfiltre de bagay ki pa bon nan konpa dirèk nou an pou nou gaspiye konpa dirèk la. Rap pa t pou nou. Se konpa dirèk te pou nou. Men pa gen pwoblèm, rap la vini kòm yon eleman pou l kapab ranfòse konpa dirèk la. Men jodi a, fòm Desalin t ap pale a, a abolisyon de lèsklavaj anndan koloni an, se yon abolisyon de lèsklavaj pou tous. Li fòmèlman deklare l, li di li deklare li chanje òd mondyal. Lè nèg yo chanje òd mondyal, nèg yo wè ti pèp tèt grenn sa, yo di ti pèp tèt grenn sa, Nou, pou ki nan eta sa, lè sa, 1804, nan diznevyèm syèk. Wè mezanmi, nan diznevyèm syèk, 1804, ou mete plizyè sou li, fè diznevyèm syèk. Nou pran endepandans nan diznevyèm syèk, nou pase yon lòt syèk di ventyèm syèk, nou pase yon lòt syèk venteyinyèm syèk, nou nan menm eta sa. Nou pran 2 syèk, epi nou nan eta sa nou ye la. Desalin di ke moun mwen yo, tout Ayisyen dwe gen dwa a lavi. Absoliman! Di nou dwe gen dwa a lavi. Kisa li di dwe gen dwa a lavi? Kisa w konnen l di? Li garanti dwa a lavi pou tout moun. Dwa a la sante, dwa le respè, dwa la pèsòn imen. Paske depi se imen ou yo dwe gen pèsòn, ou yo dwe respekte w etanke pèp. De tout lè sitwayen di mond, san distenksyon, kit ou te rich, kit ou te pòv, ou dwe gen menm pwoteksyon. Men jodi a, ti privilèj nou genyen an, se yon sèl gwoup moun k ap jwi privilèj sa a, men sa papa Desalin te di a, li pa regle, li pa reflekte anyen. Men jodi a, m vle fè nou konprann ke nan atik 20 nan konstitisyon an di nou, tout moun ki pa, ki panse règleman entèn ki genyen papa Desalin te mete pou nou an, fòmèlman, pou l entèdi, pou l entèdi an tout fòm sa k rele, tout fòm sa k rele lesklavaj aboli nan, nan lesklavaj aboli nan koloni an, men fòk nou regle l. Li ale, li di dwa a dwa a ledikasyon. Anpi li tounen vin, yo vin manyen, yo di nou konsa fòk nou ban nou, li vin avè nou atik, nan atik 22 a nan konstitisyon an, atik 21 nan konstitisyon ki sa l di nou? Wi, atik 21 nan konstitisyon ki sa yo di nou? Dwa a anviwònman kote w ye a, ou ka emèje la a. Se ou menm pou ki fè l pou emèje. Ou si bèl frè m sa k ap fèt. Paske ou osen de lan, ou nan yon anviwònman, ou dwe pwoteje tèt ou. Pandan w ap pwoteje tèt ou, ou dwe gen kòm devwa pou tous, pou ka ankouraje lòt moun kapab vini fè yon bagay ki kapab konstriktif pou peyi m. Leta peyi m pa janm fè anyen, pa janm engrese anyen, pa janm pale avèk nou, pa janm di lajenès anyen, tout jèn yo se rèv yo se ekspilse ayè. Atik 22 nan konstitisyon an di, nou gen dwa a ledikasyon, a dwa a la sante, a la sekirite sosyal. Sekirite sosyal la sa l ye, yo dwe rekonèt dwa nou chak grenn sitwayen atravè peyi a. A ledikasyon, lasante e la pwoteksyon. Gen anpil enjenyè ki kite peyi a. Gen anpil, gen anpil jèn frè m, mèsi frè m. Gen anpil jèn ki kite peyi a akoz de sa. Mwen te di ke a chak grenn moun ki konprann ke travay m vle fè a se yon travay ki kap bon pou sosyete a. Pou la fami, m pral pale pou la fami la. Nan atik 23 nan konstitisyon di nou konsa, Leta est yon sosyete asiran la pwoteksyon de la fami. Tout fanmi yo wè kap kite chak zòn sa yo a. Nan Pòtoprens, depatman Lwès la gen 20 komin, m pa kwè gen yon komin nan depatman Lwès la ki la ki ka, ki, ki kòm ka, ki ekitab. Moun ka rete nan yo, paske bandi mete tout deyò. Pou kisa? Pou byennèt entènasyonal. Yo pap travay pou byennèt de la sosyete ayisyèn. Yo pap travay pou byennèt de la pèp ayisyen. Men jodi a mesye, lè nou lè nou konsidere ke sa nap fè a, nou se restavèk moun yo, pandan nou restavèk nou fòk lajenès reveye. E nèg sa yo map pale avè yo a, yo konnen sa plis pase mwen. Yo konnen yo, yo manyen atik sa yo a, yo pap janm di lajenès men sak pa bon. Men nou menm kisa nou fè la kòm lajenès? Wozibèl sa kap fèt? Kris kapab sa kap fèt? Sa vle di fòk nou kòmanse kale je nou. Yo dwe, yo rekonèt maryaj, egalite dè dwa de lòm e dè fanm, paske nou tout gen menm dwa, menm potansyalite anndan sosyete a, yo dwe veye nou e la pwoteksyon dè zanfan. Kounye a, pi fò timoun k ap fèt, pi fò timoun k ap fèt nan geto yo, kounye a timoun yo pa gen pwoteksyon. Timoun yo pa gen pwoteksyon. Anpi jèn fi k ap fèt, yo pa gen pwoteksyon. Moun ki nan tranch daj yo pa gen pwoteksyon. Epi nou di nou di nou gen peyi n ap fè mesye. Ki peyi n ap fè? Ki peyi n ap fè? E ki peyi nou vle fè? Si nou vle fè yon peyi tout bon mesye se lè n ap se lè n ap fè yon bagay pwogresif pou peyi m. Konprann? M pa ka m te gen yon atik m te tèlman m te m te tèlman renmen renmen atik sa a, pandan m te fin li l, m pral retounen reli l ankò. Papa Desalin di, Papa Desalin di, I rekonèt tout fwa yon moun, libète de kwayans e de e e libète de konsyans e de kwayans. Moun k ap pale de relijyon, tèl relijyon, moun sot nan tèl, moun nan ka gen kenpòt fwa kretyèn. La liberté de conscience et de croyance envyolab. Depi moun nan gen kenpòt fwa kretyèn, li pa envyolab. Se pa tout Ayisyen ki dwe vodou, vodouyizan. Non, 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 sa pa fèt. Papa Desalin pa t di sa. Konstitisyon pa t di m sa. Tout citoyen a le droit de manifester librement ses convictions religieuses ou philosophiques. Lè yon moun di konsa, tout Ayisyen ta dwe vodouyizan. Nèg sa ki te di sa, Bigolo ki te di sa, li pa te manyen atik la, li pa te wè atik 38 la, l ap pran de gwo savan. Li pa te wè atik sa a? Hein, li pa te wè atik sa a ki di tout moun gen yon fwa kretyèn? Mesye, lè nou reveye nou byen, fòk nou gade privilèj nou dwe genyen an, se yon privilèj ki dwe ale a mye pou nou. Paske potansyalite nou ap chèche a, se yon potansyalite k ap bon pou tout chak grenn jèn ki vle konprann travay mwen vle fè a, se yon travay k ap posib mwen. Rosie bèl frè m, mèsi pou jèm yo, mèsi pou pataj yo frè m. Sa vle di, jodi a, konsyans sa a, ke m ap avanse ansanm avèk nou, se yon konsyans ke tout moun ta dwe kòmanse mete an konsiderasyon. Paske, lè m ap manyen de baz de done sa yo a, se de baz ke, m te ka di se data ki la, ki date depi kèlke tan. Depi 1801 a 1805 data sa yo egziste. Data sa yo la, Rosie Bell mèsi, Wilkins, Wilkins mèsi. Wilkins Post, mèsi. Data sa yo la depi 1801, 1805. Konstitisyon an, yo nonmen nèg yo, yo wè konstitisyon an, yo manyen konstitisyon an, yo konn tout sa yo dwe fè. Konprann? Yo konnen tout sa yo dwe fè, men yo pa aplike yo vre, medam e mesye. Pandan yo pa aplike yo, kisa w konnen yo fè nou? Yo ap vyole lalwa nou chak jou ke leve di jou e demen. Paske nou menm, nou se son dè zegare, Nou se nou se de moun ki ale lekòl, ki san edikasyon, menm si yo fè nou yon bagay, nou asèpte ansanm avèk yo. Kisa yo di nou? Yo angaje nou yon travay. Atik 22 a kisa yo di? Leta rekonèt dwa chak grenn sitwayen, chak grenn sitwayen, a l'éducation, à la santé, à la protection sociale. Kisa yo fè nou? Yo bat bravo pou nou lè yo wè nou, lè yo wè nou yo envite nou nan konferans, oubyen yo envite nou nan manifestasyon, yo vini, yo wè nou vini, yo wè nou foul. Gade sa nou te fè Jovenel an 2019. Tout moun pran lari. Nou koud lari a pou nou voye ale, tandiske prezidan an eli pou 5 an. Nou kite de moun, de pwofàn tankou tout nèg ki ap, nèg a sapat sa wa wè, nèg sa wa, nèg a sapat ou wè ki ak zam yo, se menm nèg sa yo ki ba yo zam. Epi se yo menm, mwen yo, yo wè yo menm, konsa, wa, standard, standard. Se yo menm menm ki kraze peyi sa. Epi yo pat konnen sa. Konbyen jèn ou wè yo angaje a ledikasyon gratwit nan tout nivo? Konbyen jèn nou konnen ke yo voye, menm si yo pa etidye an Ayiti, yo voye etidye nan lòt peyi, yo jwenn bous pou yo, yo etidye nan lòt peyi pou vin sèvi peyi yo? Konbyen jèn nou wè sa? Tout gwo inivèsite nan peyi a, nou yo pran yo kraze yo. Konbyen jèn nou wè sa? Konbyen jèn nou wè yo? Konbyen jèn nou wè yo, yo garanti sante primè pou yo? Konbyen moun nou wè yo garanti, tout sitwayen yo wè yo garanti sante primè pou yo? A la tès sosyal. Konbyen moun ki gen asirans nan peyi sa a? Konbyen moun nou wè ki gen asirans nan peyi sa a? Pou gen asirans nan peyi sa a, men fòk leta li menm, li manyen konstitisyon an. Men si li pa manyen konstitisyon an, li pap janm ale. Bon yo pa, bon yo menm konstitisyon an, lè pou yo manyen yo pa janm manyen l. Lè pou yo manyen yo pa manyen l. Se anpi ou menm, se ou menm kap pral panse w ap jwenn pouvwa ladan. Hey! Hey! Ou fenk rekale. Se menm jan ou wè lè te gen egzamen ofisyèl te konn rekale an, ou se yon rekale. Tout jèn kap viv nan moman lan se rekale paske depi ou a leksteryè peyi a ou se yon rekale. Kounye a yap yon politik, yon politik de kantite, yo fin fè nou kite peyi a, epi yo di nou pa ka antre nan peyi nou ankò. Ki peyi sa? M pa ka antre ladan. Pa ti sal papa Desalin nan, pou moun di m pa ka antre ladan? Hum, ma kraze peyi a. Kotew m ye a, pou di m pa ka antre ladan? Ti sal papa Desalin nan. Nou fin kraze peyi a. Se sa yo fè la vrèman, yo fèl vre. Lè yo di nou pa ka antre nan peyi a, nou pat konprann filozofi sa. Se sa yo fè nan moman la, yo ba bandi. Yo fè yon fòs etranjè rantre nan peyi a, ki di nou soti nan desandan nou. Yo rele fòs Kenya, ki rantre nan peyi a, nou panse yo ta fè yon bagay ki pi serye. Ou pa wè menm cha yo. Kounye a yo kòmanse ap di Etazini pa te, yo te ba, yo te fè pwopozisyon a Etazini pou yo te ba yo bon cha. Menm lè yo fin repouse bandi sa yo a, bandi sa yo a, yo pa ka ret an plas paske cha yo pa ka ret anndan cha yo. Yo fè twòp cho. Se son de zanbilans yo ba yo. Yo pa ba yo cha de konba. Sa y ap ba Ikrèn yo, poukisa yo pa ka ba yo tou? Gwo cha an fè y ap ba Ikrèn, yo pa ka ba yo. Nou panse ke, nou panse nèg sa yo, yo renmen nou. Nou panse yo renmen nou. Lè m ap pale avè nou de atik, tèl atik, de tèl atik, tèl atik, nou pa wè yo. M te di nou jodi a m t ap santre yon emisyon sou atik. Konprann? Lè w pou wè m pou prepare yon emisyon, m prepare 2 emisyon m vin avè l konsa la, anpil tan wi, m kwè m prepare yo. Dayè, se mwen k redaktè, se mwen k pwodiktè. Nan Bastion Silveyan se yon sèl grenn moun. Kòdinasyon team pa fasil. Mwen k redaktè, mwen k pwodiktè. E mwen k prezante emisyon an, mwen k chache enfòmasyon. Epi nou, nou pa vle konsyan de sa k ap pase yo. Nou panse gen yon solisyon. Tout kouch yo ap jwenn nan, tout kouch yo m pale de yo tout jwenn. De atik yo k pale a. Sitou lè pati politik. Pati politik yo, yo k mete nou nan sa nou ye la. Gen twòp pati politik. Yo k mete nou nan sa nou ye la. Lè pati politik. Y ap vyole lalwa chak jou. Jodi a yon pati politik fonde, demen maten yon lòt pati politik fonde, yo k mete nou sa. Ayiti gen twòp pati politik. Fò redrese yo ta fè 3 pati oubyen 4 pati politik ale nan eleksyon dakò. Twòp pati politik sa yo kraze yon peyi. Chak moun kanpe depi yo gade yo te nan ansanm ak yon moun yo pa ansanm avèl yo fè pati politik yo. Non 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 pati politik yo twòp. Non twòp pati politik. E konstitisyon bay li wi souple. An konstitisyon konnen 2 pati wi. Han an pou yo pa janm aplikel wi souple. Banm chachel pou nou. Hey hey banm banm chachel pou nou. Pandan map di sa, anm tou chache l pou nou. Nou ka panse voye map voye moun, voye map voye moute, mwen m pa voye, m pap voye moute nan anyen. Ou konprann? Konstitisyon amandman an te bay sa, te bay sa. Anm chache l pou nou. Chache enfòmasyon pou nou. Se, mhm. M gen la. Mhm. M chache l pou nou medam e mesye. Paske lè nap lè nap kontwole, nap pran ban m yon ti poz pou nou map chache enfòmasyon sa pou nou. Ehe, mhm, mhm. Vwala medam e mesye, m gentan jwenn li wi la. Men sa, men sa yo di nou wi. Nan atik 254, nan atik 284 tirè pwen 2 a, ki sa l di nou? Men sa l di nou. La fòm repibliken e de la demokrasi de leta endepandan de la nasyon, entegrite di teritwa e lè dwa e libète fondamantal garanti pa la konstitisyon ne peuvent être l'objet de révision. Wè sa yo di mezanmi? Aucune révision de la constitution ne peut pas effectuer en en période de suspension des garanties constitutionnelles ou d'état d'urgence ou siège. Men se sa k ap pase a wi. Lè yo te pale yo di yo ta pral fè réforme de la constitution. Konprann? Gen atik ki ale pi lwen yo di nou, la consti nan atik 280 282 a 284 de la Constitution d'Haïti établit un processus rigoureux pour réviser la Constitution résultant des majorités qualifiées au Parlement, des publicités, des publications, des personnes de débat public. Ou konprann? Des personnes de débat public, lè yo toujou ale Montana, et des votes consécutifs de plusieurs sessions législatives. Lè gen sesyon lejislativ la, se sa konstitisyon pèmèt, yo toujou ap vyole lwa sa yo nan konstitisyon an. Lè yo vyole lwa sa yo a, nou menm nou pa janm di anyen, gen nèg ki wè l bannann nan palman, ou tande kote ou wè, w ap gade yo nan seyans, y ap voye, y ap voye twalèt nan palman an, pandan yo an plèn sesyon, epi y ap goumen, y ap voye boulèt anndan palman sa, mesye, mesye, yo te dwe nou, yo te, yo, yon tranbleman te dwe kraze nou tout wi mesye. Nou fè peyi a twòp mal, mesye. Tranblemanntè te dwe kraze nou tout, mesye. Nou fè peyi a twòp mal, mesye. Konprann? Tandiske konstitisyon konnèt de pati politik. Demokrasi, repibliken oubyen demokratik, demokrat, menm jan Etazini gen de pati politik, gen lòt pati, men de yo plis rekonèt, repibliken anpi, repibliken demokratik. Men anpi nou gade, nou gen tout pati politik sa yo, mesye. Eske konstitisyon an, men sa l di nou, nou pa janm mande atik 284 tire 2 a. Oh! Lajenès, nou pat konnen men lajenès kòmanse kale je nou. Di mesye yo, si yo pa ka fè, si yo pa ka fè regwoupman 2 pati politik, nou pap pran sa nan men yo. Gen twòp pati politik nan peyi a. Oh oh! Gade, gade koze mesye! Anpi tout nèg ka, tout òm de lwa yo, tout nèg, tout avoka yo, tout nèg kap prale nan syans jiridik yo, anpi nou pa janm, nou pa janm fè yon redefans pou sa? Hein? Ou pa janm fè yon redefans sou sa? Nou pa janm poze, nou pa janm kesyoze kesyon lè dwayen de linivèsite, syans jiridik, nou pa janm poze kesyon sou sa? Anplis nou toujou ap di nou se avoka, nou se jiris, nou se doktè an dwa. Anpi nou pa janm poze kesyon sou sa. Mesye m fache jodi a wi. M fache ake nou nèt wi. M fache avè nou. Paske nou konsyan, lè avoka, lè jiris, lè jij de pè, lè jij de la kou de kasasyon, ministè de la jistis, kisa nou fè ak sa? Pwochèn eleksyon, pwochèn emisyon m ap fè, m ap fè sou la jistis peyi m. M ap fè sou la jistis peyi m. Ki jistis peyi m n ap pale? Ki jistis peyi m n ap pale? Anpi, nou konnen konstitisyon an rekonèt la fòm repibliken e la demokrasi, anpi nou konnen de sa yo a dwe genyen, anpi nou te gen plis ke 172, 172 pati politik. Tou la lòt jou, doktè Claude, Claude Joseph ale, li te premye minis, kounye a li fè pati politik li. Nou asèpte l fè pati politik. Chak pati politik sa yo a, yo gen kantite lajan, anpi yo pa menm gen yon manm ki anba banyè a yo, anpi lè eleksyon, yo vin achte nou pou 1000 goud, 200, 2000 goud, anpi nou pran sa nan men yo. Via sitiyasyon sa k ap pase nan peyi a, nou pa janm wè konstitisyon sa, nou pa janm wè atik sa yo. Pati politik, dwe de gen 2 pati politik oubyen 3 pati politik nan Repiblik. An Repiblik Dominikèn gen 4 pati politik. Mov, blan, anpi wouj, jòn. 4 pati politik. Kote sa nou pa ka fè a? Men jodi a, nou gen tout pati politik sa yo a. Tout platfòm sa yo a, depi yo gon platfòm yo tou fè pati politik avè l. Depi yo gon platfòm wi, yo fè pati politik avè l. Oh oh mesye. Ah mesye. Ah mesye. Redrese kaye nou mesye. Redrese kaye nou. Sa, sa, sa mesye, m pap pran sa nan men nou. Sa, sa mesye, m pap pran sa nan men nou menm. M pap pran sa nan men nou. Nou mèt redrese kaye nou mesye. Redrese kaye nou, kaye nou pa bon, kaye nou, kaye nou sal anpil mesye. Kaye nou sal anpil. Paske nou san konsyans twòp. Nou konnen konstitisyon yo. Tout nèg k ap di òm de lwa yo, yo konn konstitisyon pase m. Tout lè jij, lè avoka, nou konn konstitisyon. Tout lè, tout avoka, kounye a lè m tande yon avoka ap vin pale de sa konstitisyon, m ap di gèt manman nou. Lè m konnen yon avoka ap vin pale, ap pale de sa konstitisyon, kisa konstitisyon? Men sa pou nou manyen nou pa manyen yo. Konsyans pou nou kòmanse fè jenès la kòmanse konprann. Se de, fè de lekòl, de lekòl majistrati pou lajenès konnen konstitisyon yo. Se sa pou nou di m. Ap pale m de vodou sèlman, ap pale m de relijye sèlman, anpi konstitisyon nou an, nou bliye konstitisyon nou. Paske Desalin di nou, tout moun gen menm dwa, ou depi w gen kenpòt fwa, kenpòt fwa kretyèn ou ye nan atik 38 la, kisa nou dwe fè? Nan men depi moun nan di, si li se pwotestan nou gen pwoblèm avèk li. Moun nan di se vodouyizan nou gen pwoblèm avè l. Hein? Anpi konstitisyon ban nou sa yo klè. Atik 254-2 a, kisa moun nan ta dwe fè? Ke moun k ap milite pou di ke yo dwe gen 2 pati politik nan peyi a, nou gen plis ke 160, 100 konbyen pati politik? 100 konbyen pati politik? Medam e mesye, se sa nou te gen pou nou te wè nan paj nasyonal nou an. Nou tonbe nan entènasyonal. Donald Trump li menm, li gen anpil pwoblèm avèk Kamala Harris, paske depi malgre li poko nome, Kamala Harris ap pran pwa sou teren an, kòman bagay yo kapab rive, kòm li kapab vin prezidan nan Mezon Blanch, nouvèl prezidan k ap vini an, se Kamala Harris. Donald Trump gen anpil pwoblèm. Men la sèl choz, Pandan Donald Trump, Joe Biden, Donald Trump te sou pouvwa a, li te gen yon, li te gen kantite prizonye yo te arete ki te nan men Larisi. li te gen pou l te fè pwosesis pou l te lage yo. Dèske l konnen se avèk imigrasyon l fè politik li, menm jan avèk prezidan Repiblik Dominikèn nan, se avèk imigrasyon. Pou l te ranje bòdè a, li pa t janm ranje bòdè a, pou l te trete sa, li pa janm trete l, li te kite yo. Joe Biden te konsidere ka sa a, li te mande yo avan l te eli, pou l wè kòman l te ka fè. Moun yo, i gen plis ke 72 moun ki gen diferant nasyonalite, tankou alman, ris, menm ris! Prezidan Larisi a arete, ke pou aktivis oubyen moun yo ki yo kont kominis, li te arete yo. Te gen jounalis ameriken yo te arete, te gen lòt aktivis ki te al nan maryaj yo te arete. Yo, moun sa yo jwenn liberasyon yo, pandan yo jwenn liberasyon yo, se akoz de la diplomasi avèk patenè OTAN, OTAN, ke tout moun ki zanmi Lèzetazini te siyen konsansis yo, yo lage tout nasyonalite sa yo, diferant nasyonalite, Larisi te asèpte. Te gen Ris Ozetazini ki t ap pran prizon, ki te prizonye tou. Yo fè echanj yo, yo lage yo. Sa, m santi m bat bravo, lakontantman pou Joe Biden, pou travay sa. Paske lè w gon moun, w ap fè diplomasi malgre ou se peyi a lènmi w, yo fè sa an zanmitay, e malgre moun nan se lènmi w, ou jere yon fason la diplomasi, diplomasi se pi gwo zam ki egziste atravè limanite, ou fè diplomasi ansanm avèk ou lage moun sa yo a, se yon bèl travay. Se paj entènasyonal sa a nou te gen pou nou te wè pou jodi a. Nou deja ba w mèsi, nou deja di yon gwo kout chapo a chak grenn moun ki te la ki t ap swiv emisyon sa a. Ayibobo, m renmen nou, m ap kontinye konsidere nou menm jan, menm jan nou renmen m lan. Ban nou randevou pou lendi apati de menm lè a pou emisyon Miwa des Jeunes. Pa bliye pase sou paj la, paske sa misyon sa m fè jodi a m ap pibliye l sou paj mwen. Fè sa pou mwen. Rete an konsiderasyon avè m, paske m renmen nou tout. Je vous aime. M ale, n ap wè pou yon lòt bèl emisyon konsa, se emisyon ki rele Ayiti de demen. Ayiti de demen, se konsa nou jan nou te tande l la, se Ayiti de demen ki te rantre lakay ou, se gras a ou menm, gras a mwen menm ki fè Ayiti de demen te rantre lakay ou. M te al ban nou yon gwo kout chapo. Ovwa!